Kote w pral la menm? Pi devan m prale. Eh, nan aksidan ki fè machwè w. Ay, bagay la fè m mal. Ou pa wè blese m blese la w ap manyen di konsa? An nan aksidan li ki fè machwè w kraze konsa. Bon m wè l kraze w ap manyen l, ou oblije ap manyen l? M pa ka manyen pou m wè? Oh, bon bagay la kraze ou pa wè figi m blese pou w ap manyen l? Vire m wè. Pa manyen l, ou pa ka mi la, ou pa wè l? Ou oblije ap manyen l? Nan gason ki fè w fè aksidan. Nan gason ki fè w fè aksidan, ou konnen. Gad machwè fi a. Kisa w t ap di m la? Efficacité de l'évangile. Sa w tande m te di a e li menm. Ou pa tande sa m te di w la? Ou mwen la nou pral fè frekan avèk mwen. Ou konnen se yon frekan m ye. Men nan frekan sa w ap mouri tande. Se pa w fè frekan avèk mwen. M te kò michan, an pou ret atè. Mwen fin libere sa kanmenm. Kòman se geri? Menm si men an pa fin bon, men m pral libere sa kanmenm. Paske pou sa misye fè a, fò m fè l peye. Se. Ou si frekan, e pa sèl sa k pou rive w. Manman vòlè. Woy, woy, woy. Sèl fanm nan wè m malad. Wè. Wè. Kote jèn fanm nan fè la si m te wè. Misye fè sa l fè a kanmenm, paske m ka la. Sarah? Wi, kiyès sa? W ap konn kiyès. Bèl manman! Oh! Oh shit! Pou nan lè m ap chache nou e lè w vin sere. Ou pa t konn sa k te rive m avan yè? Sa pase menm? Sa w genyen? Sa w genyen? Epi poze w. Sa w genyen? Poze w. E ban m pale avè w. Ou wè nèg yo kache a? Dil la nou te fè a nou t al pran kòb sou Kevy a. Banm tout papa, gade sa fè gason. Respekte moun tande. Kevy pran zanmi parèy li yo pranm yo bat mwen. Bay nèg yo! Bay nèg yo! Bay nèg yo! Kote yo ye? Di m kote yo ye! Bay nèg yo! Di m kote yo ye! Bay nèg yo! Di m kote yo ye! Ki nèg bay manman? Bay nèg yo! Di m kote yo ye! Di m kote yo ye! Pale! Bay nèg yo! Ki nèg bay manman? Di m kote yo ye! Kote yo ye? Di m kote yo ye! Kote yo ye? Nan lopital m ale tout pye m manke kraze epi nou bandi parèy mwen kote nou te ye? Nou pa rele m nou pa chache konnen kote m ye m lopital m kouche lopital nou pa konn anyen de mwen menm. Nou fè m fache! E koulye a m sòti la, e premye jou m sòti la la depi lè medam mesye yo bat mwen an wi. Tout figi m sal wi, tout figi m gen kras m blese. Jiskisi ou pa wè, ou pa wè figi m toujou, toujou, toujou lèd toujou. Ou toujou gen kontwòl mesye yo? Si m gen kontwòl mesye yo, koulye a w vin mande m si m gen kontwòl mesye yo? E pa vre koulye a n ap di m si m gen kontwòl mesye yo? Ou pa wè sa w vin di m bèl manman m nève! Gen cheve sou ou? Si m gen cheve, ou pa konnen pou te rele m nan telefòn? Ou pa konnen se bandi parèy m ye, ou pa konn kisa k ka rive m nan lari a? Ou pa konn depi m ap sòti lari a fò nou toujou ap rele m pou nou konnen. E si m te gon dil m t ap fè nou? Si w gon dil ou t ap rele m, mezanmi. Yo pran valiz mwen wi. Yo pran valiz mwen, yo pran telefòn mwen. E pa vre nou pa chache konn kote m ye? E konsa nou pa, nou ansanm avè m la a? Ou te gen lajan ladan l? Si te gen lajan ladan l, e lajan an ki enterese w? Ou tou, ou mache tou vòlè wi menn. Lajan an ki enterese w si te gen lajan ladan l. Ou pa wè figi w. Ou wè si w pa rele m nan telefòn, mwen k konn sa m ap fè w tande. M vire bouda m m ale. M pa kanpe pale avè w ankò. Fon ti avanse, mwen vini. M pa t fè anyen non. Ou mèt vini e delivre m pou m delivre w. Delivre kot mwen nèg mesye. Sa trèt wi, sa lang bouda m. Men nèg yo bat patizan m ankò men. Kyèt! Kòd la. Bon mwen pliye tande. Wi, delivre m, delivre m. E vre? E pa manti w ban mwen? Ou pa wè l touye m? Avanse. Kanpe la. Yon vant la gen. Ok, n ale. Kanpe la. An, se pa bandi a m ap chache a li vin sere la, m pral nan moun la. E yo, sa w fè m konsa? E pa kòb mwen nan men w epi w ap woule m? Ey, konprann ou madanm. Kijan pou m konprann ou an? W ap tann, w ap tann travay ou avè m. Kijan pou m tann nan? Kijan pou m tann nan? Ou ban m fò travay. W ap tann mwen pou m remèt ou travay ou a, sa k pase? 3 jou pase, kisa m pral tann ankò? Ok, mwen pral montre w chimen lakay ou. Mwen pral montre w chimen lakay ou. W ap fè isi. Sa se yon chimen lakay ou. Mwen fè kò kase. Mwen fè kò kase, mwen t mache. 3 jou sa pase lontan, dakò? Genlè kòb mwen an w anvi manje mal menm. Ey, epi ou twò pou m tande madanm. M twò pou sa w fè nan sa w ap tire m? Kòb mwen nan men w cheri, kòb mwen nan men m, kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Si w ban m fè yon travay, w ap tann mwen pou m fè travay la, ou genlè panse tout bagay. Ou te ban m 3 jou, ou te ban m 3 jou, 3 jou a rive deja. 3 jou a rive deja. Kisa w ap fè? M pale twòp, kisa w ap fè? W ap tire m? M konnen sa w abitye fè, w ap tire m? Kisa w ap fè? Anyen ou pa ka fè cheri. Kòb mwen nan men w, ou pa ka fè m anyen. Sèlman w ap tann travay la. M pa ka tann ankò, dakò? Mwen pa ka tann ankò mesye sa, m wè l twòp devan je m, m pa ka tann ankò. M vle w elimine l dja. Si w te ka fè l, ou t ap fè li. Mwen konnen si w te ka fè l, Si m te ka fè l, m t ap fè li. Poukisa m te peye w la? Poukisa m te ba w kòb mwen an la? Poukisa w fè sa w fè a? Non, jiske m te ansanm avèk misye lè yo te kidnape w la mwen rive la. Jiske misye se yon moun ki mal li ye, li te ban mwen katouch nan men. Jet Sa w gen la menm? Sa w gen la menm? Oh! Yo men, poukisa w fè m sa menm? Oh yo mesye! Yo men! Pa fè m sa! Wi, e pou sa l fè a, misye te pran avèk pou li, li a twa te mal pase, epi misye te gen katouch nan ponyèt, bagay sa yo, epi kanmenm fò m vin delivre l. Jis ou ban m yon kòb, jis m ba w yon kòb, jis m ba w yon kòb kisa? Bouzen m te fè m te ba w kòb la? Ou konn ki kote m te jwenn kòb la? Tout sa yo di m nan pa bon. Wi, se poutèt sa m te rele w, epi m vle pou w ale tou wi. Ebyen, pandan w libere m nan, ou konnen Bondye ka fè wout ansanm avè w, poukisa w pa fè wout la ansanm avè m, n al legliz pou n al di Bondye mèsi? Bon, m ka di w yon grenn pawòl, men sa m di w. Paske m gen kèk misyon pou m akonpli toujou, paske m gen de misyon pou m akonpli. Men kanmenm priye pou mwen, paske si Bondye bezwen m, l ap wè m kanmenm. Ebyen Bondye bezwen w, m p ap di w plis ke sa ankò. Mwen m pral di Bondye mèsi paske li te antre nan kè w pa tèt sa w libere w. Anben, lage. Dakò. Yo nan wout la, wi? Wi. Dakò. E menm bon jounen pou fè travay la mache mwen an. Yon jounen. Api aprè lè m vin kote w pou pa di m konsa di ke non, ke se yo, m ba w 3 jou. M pa nan bagay sa bandi. Di ke bandi anpi 3 jou bagay sa ou poko ka fè travay la mache. Yon jounen m ba w dakò? Bann vòlè. Mèsi Jezi kounya la m pral lakay mwen. Kòb mwen ou bezwen manje. Ah mwen sa banm presyon mesye, manzè di l banm jounen an mesye. Mwen nèg lari sa manzè ap banm presyon la m pa pete tèt manzè. Non pa fè sa non. Mwen met sou mwen. Epi tout e vye egare bay ki rele ti tèt la menm ki fè manzè ap ranste avèm konsa. Bay misye fon travay men misye fè afè pa l. Bonswa. Oh, kisa w gen nan men? Sa k pase w? Pitit, mesye wi. Ki mesye sa? Bagay ki ban m yon bal nan ponyèt. Sa pa m pase a wè yo. Ou pa wè kiyès ki ba w bal la, ou pa konn kiyès? M pa ta konn ap plede fouye moun fè grimas anwo a. Bon, si w pa fè anyen yo ba w kout bal la? Yo di yo moun ou pale, yo moun di yo ap fè zak. E kote w pral la, lakay ou m t ap vini la wi, kot Sara, m pa menm wè Sara al chèche m pou n al legliz. Sara yo kidnape Sara. Sa k kidnape Sara la?